Enpas nan, non sèlman li sou plan sa a, men tou li pou Ariel Henry ak alye l yo nan kad aplikasyon akò 11 septanm nan. Ariel Henry gen anpil reta sou pwòp kalandriye li menm avèk alye l yo te anonse. Kote sine die gen plis ke 2 semèn li te ranvwaye premye aktivite pou te enstale gouvènman li te anonse a jiska prezan. Anyen, nada, gen yon gwo pàn nan MISO. Gouvènman pa ka monte, kisa ki lakoz sa? Dayè gen nan alye kòmanse ap pèdi. Au deuxième niveau, une voie rapide va être construite pour les véhicules. Elle connectera les parkings souterrains au réseau urbain. Les niveaux 3 à 5. Pa pòt Ariel Henry pou egzije pou mete an aplikasyon chanjman gouvènman, men tou pou yo entegre dirèkteman gouvènman sa. Men èske sa vle di Montana li menm li plis avanse? Se vre, nan semèn sa a, Montana anonse mekanis li t ap mete sou pye yo, yo pare. Yo pare tankou komite ki pou fè tranzisyon e pou al fè eleksyon, pou nonmen yon prezidan ak yon premye minis. Men ki lè? Yo pa di ki lè sa ap fèt. La tou, santiman jeneral lan, genyen yon pàn oubyen gen de gwo reta nan aplikasyon de ajennda ki anonse piblikman. Nan tout akò yo ki siyen jiska prezan, se pa Montana ki bay de ajennda ki anonse piblikman. Ak demisyon diplomat ameriken Daniel Foote, ki te sanse salye tèks Montana, paske 2 anvwaye espesyal Biden yo, yo deklare se yon dokiman ki solid. Men si se vre, si se pa ipokrizi, poukisa yo ta dèyè pou tout moun fè yon sèl nan yon sèl akò? Poukisa yo pa ta apiye pou ta mete l an aplikasyon? Èske se pa sa Ayisyen yo toujou di, yo voye w anlè, yo pa atrape w? Èske se pa eseye y ap eseye netralize Montana? Donk se tout kesyon sa yo ki pa gen repons nan moman n ap pale la. De tout fason, li klè, jounen jodi a, peyi a nan enpas, peyi a an pàn, li nan enkapasite li menm pou l pote solisyon ak pwoblèm li, e li nan depandans maladiv pa rapò ak pwisans eksteryè yo, patikilyèman Etazini. Yon semèn de vwadmezon anvwaye espesyal ameriken yo te bay ak sosyete sivil ayisyèn nan toujou poko pare. Pandanstan sa, ebyen se Martine Moïse ki lanse yon ofansiv sou sèn nan, alafwa jiridik e politik, e ki lanse kanpay elektoral li. E nan okazyon sa, Madam Moïse ki benefisye de plizyè nivo de konplisite, ladan yo nan nivo laprès, men tou nan sistèm jistis lan, te bay yon fos imaj de kiyès li ye nan kòm pa nayivte yon seri de jounalis al fè l pase pou yon franch demokrat, alòske se pa vre. Lè l te nan palè jistis lan, li pa t rankontre tout jounalis. Li rankontre ak 4 medya seleksyone ki yo menm yo soutrete lòt konfrè yo ki pa kandè aksepte. Lòt jounalis di non, pa bezwen antre, yon fwa m la m a ba ou sa pran. Alòske chak medya la, men an menm tan, chak jounalis yo pa gen menm misyon nan yon konferans pou laprès, nan kouvèti yon evènman. Yo an emilasyon, pou m pa di an konkirans. Paske ou gen dwa ou menm ou vini pou poze tèl kesyon pou fè madam Moïse plezi, pou pèmèt li pase bèl. Epi gon lòt jounalis menm ki pral antre nan fondamantal. Men lè jounalis sa prive de aksè sa, fòk li te an mezi pou l te fè konsa, pou l te pwoteste, pou l pa t aksepte. Men nou vin jwenn malerezman nan kad efondreman jeneral ki genyen an, la tou isi kòm ayè, nou gen bagay pou nou deplore. Nan konplisite madam Moïse benefisye, nou pa ka pa soulinye anviwon 30 minit li pase nan biwo dwayen tribinal sivil Pòtoprens lan, jij Bernard Sainvil. Sa yo pa t rapòte. Se apre Radyo Kiskeya al fè dezòd nan kalalou li jwenn li. Èske dwayen an resevwa tout moun jij enstriksyon an ap tande, jij Garry Orélien, nan kad zafè sasinay Jovenel Moïse lan? Èske se yon pratik ki genyen chak moun y ap tande, dwayen an dewoule tapi wouj pou l resevwa yo anvan y al rankontre ak jij enstriksyon? Si madam Moïse te genyen ansanm avè l avoka l, èske se pa yon temwen asiste l te ye? Ak ki estati jij la te tande l? Anplis de sa, lòt pwen ki merite pou soulinye, se konplisite aparan ki deja egziste ant jij Garry Orélien ak madam Moïse. E piske madam Moïse nan premye konvokasyon an, avoka l yo te fè konnen li p ap ka vini, kontrèman a dosye mèt Dorval la, li pa t gen avoka ki te di jij Renan Horace li p ap ka vini, li te pran avyon ak mari l, li pati, e lavèy, lapolis retire tout mwayen nan men l, jij ak madanm li, yo te oblije kite peyi an. Men nan ka Garry Orélien an, avoka l yo te ekri l, yo te di l l ap disponib ozalantou de 6 oktòb. E nou wè nan dat Martine Moïse te di l ap disponib lan, se nan dat sa menm jij la resevwa l. Donk se de kesyon pou n poze. Anplis de sa, nou konnen selon konstitisyon ayisyèn nan, malgre se vre li vyole depi plizyè ane, apa de lame, lè n te gen, ak lapolis, se de fòs ame konstitisyon rekonèt. Ankenn etranje pa gen dwa pou l ap vini avèk zam, pou l ap afiche l nan peyi a e nan enstitisyon piblik. Madam Moïse vini avèk 4 gad di kò etranje ameriken ki vin ak gwo zam fwa ki antre nan yon enstitisyon piblik ki se palè jistis peyi Dayiti. E anplis de sa, gen youn ladan yo ki frape yon sitwayen ayisyen. E Madam Moïse, ni ekip jovenelis ki akonpanye l yo, e ni PHTK Tèt Kale, pa denonse sa. Anplis de sa, yo agrese lòt militan ki t al mande jistis pou Mèt Dorval, ki mande pou yo arete Madam Moïse pou wòl li ta jwe nan krim sa, epi denonse tout krim ki fèt sou rejim Tèt Kale a e patikilyèman sou rejim mari l la. Se te devan tout gwo chabrak nan Tèt Kale, yo t ap wonfle devan yo, militan sa yo, pa gen youn ki fè okenn entèvansyon, ni pa gen okenn kondanasyon. Se de pwen ki te merite pou n atire atansyon sou yo. Men aspè pi espektakilè nan ofansiv Madam Moïse lan, li pote plent kont yon seri de moun. Ladan yo, Ariel Henry, premye minis gouvènman defakto, ki toudenkou vin tounen bèt nwa ekip Tèt Kale a, Joseph Félix Badio, yo di se li menm ki te prensipal motè ansasinay la, ansyen senatè, ansyen minis Paul Denis, e ak Dimitri Hérard. Pa egzanp, genyen Jean Laguel Civil ki nan prizon ak Dimitri Hérard kòm moun ki te gen responsablite nan kesyon sekirite nan palè ak prezidans lan, ebyen, li pa pote plent kont Laguel Civil ki nan prizon. Tou kòm li pa pote plent kont Léon Charles antanke direktè polis lan ki gen anpil kesyon pou l ta reponn konsènan sekirite e prezidan e sa k te pase jou 7 lan. Menm jan ak Rockfeller Vincent, ansyen minis jistis ak sekirite. Men kòm Martine Moïse se te sèl temwen okilè e orikilè apa ansasen te nan chanm nan kote ak mari l, kote a ta asasine mari l an prezans li, sètènman se li menm ki konnen kisa l te wè, kiyès li te wè e kiyès li te tande. Fòk nou di sa ap fèt nan moman Daniel Foot, ki te anvwaye espesyal gouvènman ameriken an nan dosye ayisyen militè apre asasinay lan, gentan te demisyone, li te devan Komisyon Afè Etranjè Chanm Reprezantan an, kote li t ap reponn kesyon nan sa yo rele yon hearing, nan yon odisyon, kote li fè konnen Ariel Henry te di l li t ap demisyone depi pèp ayisyen an te mande sa, e kote li denonse tou Ariel Henry ki pa kredib ansanm avèk gouvènman l nan. Li redenonse gouvènman l ankò, gouvènman ameriken an, li di yo mande l lè yo mande l kesyon si èske se gouvènman ameriken an ki kenbe Ariel Henry sou pouvwa, li di si yo retire apui yo ba li pandan yon segonn, Ariel Henry p ap kapab kenbe. Se sa l reponn. Li denonse ekip PHTK a, li di se de prezidan yo gouvènman ameriken an te chwazi yo. Li fè konnen p ap janm ka gen eleksyon kredib, onèt ak jan de rejim sa yo, de moun ki mele nan Pandora Papers. Donk Ariel Henry te nonmen 2 jou anvan asasinay Jovenel Moïse lan, nan kad akò ki pral gen pa la swit avèk administrasyon amerikèn nan, ansanm avèk Nasyonzini, ebyen nan yon batay bradfè ki te opoze l e ak Claude Joseph ki te deja jwenn apui Madam Lalime, finalman nou konnen se li menm ki pral ranpòte laviktwa e depi 3 mwa la ki ap okipe wòl premye minis. Ayisyen yo wè sa kòm yon enjerans e yo pa kontan, yo pa konsidere gouvènman enterimè sa kòm yon gouvènman kredib, se sa mesye Foot di devan komisyon afè etranjè Chanm Reprezantan an sibstans. Tout sa ap fèt nan yon peyi ki plonje nan yon kriz ki parèt san bout, kote ensekirite a ogmante, wè li la se komin Petyonvil la ki atake dirèkteman, kriz ekonomik pa pale, dezesperans, e kote tout peyi ap depòte Ayisyen ki ap frape pòt lakay yo. Kit se Etazini, kit se Meksik, kit se Nassau Bahamas, kit se Turk and Caicos, kit se Repiblik Dominikèn e menm Kiba ap depòte Ayisyen. Jounen jodi a, se nan pwen sa n ye jiska la pwochèn misyon amerikèn. Piske peyi a, li montre li enkapab li menm pou l kapab jwenn yon solisyon. E lè misyon amerikèn sa yo nan wout, tout moun ap di w, a, gon misyon k ap vini semèn pwochèn. Envite nou jounen jodi a pou n analize sitiyasyon sa a. Nou genyen Mèt André Michel, Sektè Demokratik ak Popilè. E nou konnen ki fè pati de sa yo rele ansyèn opozisyon, piske se alye Ariel Henry. Mesye Pierre Espérance, direktè egzekitif RNDDH, ki li menm apiye inisyativ Montana, men li gen anpil nyans l ap pote. Olrich Jean Pierre, ki se yon jèn inivèsitè. Bon, se militan. Militan, epi manm kowòdinasyon. Kowòdinatè akò a tou? Efektivman. Akò Montana. Epi nan telefòn n ap gen pwofesè Wilson Jabrun. Wilson deja la. Mesye, byenvini nan emisyon Enterè Piblik. Mèsi pou envitasyon an e m kontan pami envite ke w genyen maten an, e notamman Pierre Espérance, paske m gen kèk jou m pa kwaze a misye bab pou bab. Men akote de sa, m teni tou a felisite Pierre Espérance pou dènye rapò ke RNDDH fèk fè la sou tribinal yo. Paske mwen m konn vizite tribinal yo, vrèman se de bagay terib. E swa nan tribinal Petyonvil ou menm vil kòm Petyonvil, tribinal de pè a, si w bezwen pipi e nan lakou a yo di w al pipi. Si w gade kote yo di gadavi a, se yon bagay inimèn, gen moun k ap gen kochon k p ap vle mete l la. Donk, m panse ke se yon trè trè bon travay ke rnddh fè nan sans sa a an patikilye, byen ke m toujou apresye globalman tout travay rnddh fè. M pwofite salye Mèt André Michel ki la, e menm si sè dènye tan m vrèman pa konprann sektè demokratik la, e mwen santi m nan yon bagay tèt anba avè l pa rapò a revandikasyon ki te genyen o depa yo, malgre ke m rekonèt ke lapolitik se yon bagay ki dinamik. Bon, mwen salye egalman jèn nan, m pa two sonje. Henri Jean Pierre. Ok, m salye Henri Jean Pierre e m espere n ap gen yon trè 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 bon deba paske. E menm konbit li avèk pwofesè nan òganizasyon pwofesè meriken. Non, bon, konbit se yon bon bagay paske malgre tout sa nou kapab di sur la gauche haïtienne, E mwen panse ke cette gauche li fè anpil travay nan peyi a e se de travay e ki merite kèlke pa pou n ta kòmanse evalye yo e retire ti pay ki genyen nan machin nan e relanse de lide paske peyi a pran yon peyi ki an pàn lide kounye a. Wi, se yon gwo travay. Sur ce point, e mwen salye sòti e yon dokiman ke Crefed de Suzy Castor fè ki reprann diskou tout pwogresis yo fè depi 1986 jiska 2021. Oh, sa se yon gwo travay. E m kwè li t ap rele w, se sitou pou sa tou, li bezwen pale w de liv sa. Ok. E regarder les possibilités pou ke l ka voye 2 egzanplè pou Radyo Kiskeya, yon tòm de chak e ba yo de fason pou ke nou kapab li li e kòmante l. Paske se vrèman yon bon travay ki reprann tout moun ki te sou sèn politik la e ki te pwogresis de 1986 a 2021. Yon gwo kontribisyon. Ebyen mèsi Wilson. E n ap fè tou tab la e n ap retounen. Kiyès k ap. Bonjou madam Pierre Paul, mèsi pou opòtinite sa w ban mwen nan non Konbit pou patisipe nan emisyon an. N ap salye metè an onn lan epi tout fidèl oditè, oditris e pwofesè Jabouin. E nou konn rankontre nan espas inivèsite a epi m konn tande l anpil ke se swa atravè dè konferans ke l konn prezante e patisipasyon l kòm sitwayen nan pote kontribisyon l nan seri de entèvansyon ke l fè. Nou pa ta ka rate okazyon sa pou nou pa salye pèp ayisyen an ki chak jou pi plis sitiyasyon l ap agrave e malerezman gon pann lidèchip bò kote elit yo pou adrese sitiyasyon sa e de fason trè espesyal nou voye tout solidarite nou bay moun Gran Sid e Malerezman, reyalite k ap deplòtonnen jounen jodi a fè ke yo o segon plan. E nou kwè ke pwoblèm yo toujou egziste e fòk rapid vit nou ta jwenn yon fason pou nou adrese pwoblèm peyi a de fason global. Men pli presizeman, e sitwayen ak sitwayèn, konpatriyòt nou ki nan Gran Sid, e nou pa ka pa salye tou e Mèt André Michel ki se yon ene, paske mwen menm m panse nan yon ane ankò m pral avoka tankou l. Epi m salye Pierre ki yon moun lè m te pi jèn, m te konn ap tande. E jodi a m gen onè pou m chita bò kote li, pataje yon espas avè li. E m espere ke se vre, enterè yo a flè de po, gen anpil ajitasyon nan konjonkti la. Fòk nou pale, fòk nou sensè, men n ap evite de konpòteman ki kapab fè ke nou pa parèt nan jan nou ta sipoze kòm moun ki se dirijan politik. Men sa ki sèten, se ke fòk nou mete pwen yo sou i yo lè sa nesesè, paske pèp la fè de sakrifis enòm pandan 5 dènye ane sa yo, otou de ansanm revandikasyon. Fòk gen klarte, fòk gen presizyon, fòk gen veritableman de konsistans dans la lutte pour la libération nationale, e nou kwè ke patisipasyon nan emisyon an, le peu que l ye, n ap rive pote kontribisyon sa. Bienvenue, Henri, se premye fwa w patisipe nan Enterè Piblik. Konn nan mikwo m avè l, men se premye fwa. Wi, men e piblikman m ap di w ke envitasyon m konn resevwa avan yo, se kontretan, m a cheval sou plizyè aktivite, men m pwomèt ou, m ap toujou mete m disponib pou ou e vrèman, e Konbit t ap tann yon envitasyon konsa. Emisyon sa se yon emisyon de melanj li ye, de eksperyans, e de emèjans, e de tout sa w vle. Dakò? Wi, Pierre. M ap salye w Liliane, m salye metè an onn, pwofesè Jabrin, e sa w menm kote a, m salye Emile Henry, m salye Valrich, donk nou la pou nou fè yon ti pale sou peyi a, n ap salye tout oditè, oditris emisyon an. Salye pèp ayisyen an k ap travèse yon sitiyasyon ki ekstrèmman difisil, men vrèman difisil. E nou te konn di lè nou rive nan mwa janvye, fevriye ane 2021, nou pa ka rive pi ba. Nou pa ka ale pi ba ke kote nou ye a. E n ap plonje toujou. N ap plonje. Donk nou kwè ke fòk fanm avèk gason anndan peyi a, yo kontinye batay, olye ke pou yo viv ajenou, men pou yo pito ke yo mouri debou. Paske viv ajenou pa bon. Wè. Donk, jodi a, lavi moun banalize, e w ap gade kadav moun nan lari a, lè w wè kadav, sa prèske pa vle di moun anyen. Donk, se yon peyi ki gangsterize, kote ke bandi pran 60 pousan nan teritwa a, yo fè sa yo vle, pa gen leta, pa gen enstitisyon, donk se Ayisyen yo ki pou chanje sitiyasyon. Mèt André Michel. Mèsi Liliane pou envitasyon jodi a. M salye Aldrich, m salye Pierre Espérance, m salye Jabwen sou liy lan, m salye tout oditè k ap tande Radyo Kiskeya, k ap tande Enterè Piblik. M byen kontan reponn a envitasyon an e mwen byen apresye la ligne générale de Radio Kiskeya an tèm de disiplin. Se si se yon radyo ki pran nesans nan yon mouvans demokratik, li konn genyen liy editoryal li, men sa ki plis fondamantal, se ke mikwo a li ouvri pou tout moun. Et ce n'est pas la ligne éditoriale de la radio qui détermine kiyès ou pa ki a dwa a la pawòl nan stasyon radyo sa a. E m panse se yon bagay ki ekstraòdinè e m te vle di l piblikman. E lòt bagay m ap di, mwen espere nou pati pou yon bon deba, paske nou tout nou se dè aktè politik ki gen dè enterè politik ke n ap defann. Nou pa toujou wè enterè peyi a menm jan, nou pa yon bann kabrit. Li pa toujou evidan ke nou prale nan menm direksyon, gen de lè ap gen de peryòd de dezakò, men nos désaccords nous devons les gérer avec élégance. Nou di la, se klarte ki pou bezwen, pou youn eksplike chwa l, pozisyon l, poukisa w fè sa, poukisa w pa fè yon lòt. E m panse se wòl yon emisyon konsa, yon espas konsa k ap pèmèt nou fè sa. E m ap di Jabwen ke le secteur démocratique et populaire reste ce qu'il a toujours été, une organisation politique très attachée, on ne peut plus jamais attachée aux revendications des masses. Et c'est la ligne, la ligne ne va pas changer. Pa gen k ap chanje liy. E a chak fwa ke n ap pran pozisyon, nou gade de bagay. Premyèman, se enterè popilasyon an ki toujou devan nan tout sa n ap fè. E dezyèmman, konpreyansyon estratejik direktwa SDP a, konpreyansyon estratejik alye nou, asosye nou, militan yo, kad yo, se sa ki detèmine. Brèf, se la liy. Mwen espere nou pati pou yon trè bòn diskisyon, yon diskisyon konstriktiv ki pou pèmèt ke chak aktè politik ki sou tab la eksprime pozisyon l dans la plus grande clarté pour permettre à la population de saisir les nuances, les différences entre les positions, entre les différents positionnements. Bon, n ap lanse deba sou lekti nou fè de sitiyasyon nou ye la 3 mwa apre lanmò Jovenel Moïse. Èske nou nan yon enpas oubyen èske peyi a sou wout pou jwenn yon solisyon? Kiyès k ap reponn an premye? M mèt kòmanse anvan? Bon, wi. M dakò pou m kòmanse paske ekleraj pwofesè a. Mwen menm, lekti m de sitiyasyon aktyèl la, se ke depi apre 1986, Ayiti rantre nan sa yo rele le chaos politique. E yon théorie du chaos, e gen anpil aktè ki te soulinye l, pou yon rezon ou pou yon lòt, de fason konsyant ou enkonsyant, ki aplike cette théorie du chaos dans la politique haïtienne. Se kòmsi ou menm se nenpòt ki bagay ki pa konnen ki konsekans bagay la pral genyen nan 1 an, nan 2 zan, nan 3 zan, nan 4 an, nan 5 an. E advienne que pourra, e jeneralman nou wè ke se popilasyon ki santi E li fè tout sans. E gen yon absans de politik piblik nan yon pakèt domèn, e jodi a, sa kriyan patikilyèman nan domèn sekirite. Pa janm gen yon politik sekiritè veritableman, kòman n ap sekirize teritwa nasyonal la, kòman n ap pèmèt ke chak sitwayen ka sikile ale kote l vle, lè l vle, san pwoblèm. Genyen tou yon klas politik, e m ta ka di ki au gré du vent, ki chak tan gon van, gon kouran, moun nan jis jete kò l nan kouran, li di petèt m ap bon. E jeneralman sa moun sa yo al chèche se ti pòs, kòmsi èske m ka jwenn yon pòs minis, yon pòs direktè jeneral, eksetera. E pa genyen veritableman deba dide. Si dans un premier temps te gen lagoch ki te yon laboratwa dide ki t ap pwodui dè zide eksetera e ki t ap chèche bay popilasyon oryantasyon, jodi a menm goch la yon ti jan bèbè oubyen si l ap pale lòt vwa ki pi wo, gen de lòt vwa ki monte pi wo sou tèt li ki anpeche ke diskou l la pase. E gen yon travay tou de sap de aterisman diskou sa a an tèm daksyon, paske genyen youn nan aktè politik ann Ayiti ke yo rele kominote entènasyonal ki batay pou ke moun pa ka fè diskou politik pase ankò. Yo pouri sèn nan avèk yon kesyon de lajan atravè lès ONG, yo pouri sèn nan atravè de al vote pou 1000 goud, eksetera. E tout bagay sa yo kondui nou, si w ta vle, dirèkteman nan sitiyasyon de kawo ke n ye la, avèk de minis, de premye minis ki pa konn sa y ap fè. Nou gen de anbasadè ki pa gen kapasite pou defann peyi a. Tout sa k ap pase Ozetazini an, nou gen yon anbasadè ki rele Paul Schmitt, e misye pa gen anyen li fè an favè Ayisyen yo, menm yon deklarasyon li pa ka fè. Fout plis anbasadè ayisyen ke Goldschmidt li menm ki anbasadè Ayiti. Otorite ayisyèn yo myèt. Premye minis lan fè kòmsi li te gen kapasite dakèy, li pa defann dwa migran ayisyen yo, alò ke li konnen ke se yon sitiyasyon sosyo-ekonomik grav avèk yon kriz sekiritè ki fòse yo migre. E lè moun y ap fè temwayaj de sa yo pase nan wout sa yo, sa ki siviv yo, ou wè se yon veritab pakou de titan, wi. E moun sa yo, ou wè, kòmsi m ta di yo totalman delese, le gouvernement haïtien totalement absent, se de moun nan sektè prive, de lòt bagay konsa, de gwoup òganize Ozetazini ki ale o sekou yo, menm si se tardivman. Paske gen ladan yo ki di yo fè de twa jou san manje, eksetera, pandan ke yo gentan rive anba pon an malgre tout peripesi yo pase sur la route. E jodi an, m pa gen ankenn sansasyon, petèt André Michel la, la va eklere nou, ke le premye minis konnen ki bò l sòti, ki bò l ye, ni ki bò l prale. Wè, li rete tankou moun k ap balote sou yon lanmè, li di, bon, si, kòm gen nofraj, si yon bato ta pase l sove m, li pran m, si yon reken manje m, li manje m. E m gen enpresyon li senpleman resevwa de dikte, paske de tanzantan nou wè l chanje de pozisyon, eksetera, li resevwa de dikte de moun li panse ki chèf li, moun ki te nome l. Paske se Core Group la. C'est le chaos qui s'installe. Wi, se Core Group la ki mete premye minis lan. E avèk Jovenel, bien sûr. Bon, Jovenel mouri. E la sensation que j'ai jusqu'à aujourd'hui, malgré akò, dezakò ki genyen, eksetera, e mwen, mwen gen la sensation que Jovenel est mort, il est encore au pouvoir, paske ou ka fè yon bagay tou senp, al pase, al fè yon moun nan administrasyon piblik la, w ap jwenn dèyè tout do minis yo, dèyè tout do direktè jeneral yo, ankò gen foto Jovenel. Wi, se yon administrasyon joveneliste. Bon, wè, donk sa vle di, e anplis de sa, bon, fout e detwi premye minis lan nèt, m pa konnen sa André Michel pral reponn pou li, puisque il est censé être là aussi, e kòm yon moun ki ka pran lapawòl pou defann premye minis lan e akò ke l gen avè l la. E lè pou di Ariel Henry se manm PHTK e ke PHTK e sou pouvwa la, se kòmsi kontinyasyon e agravasyon e mal peyi a. Donk, pa egzanp, sa ta gen dwa fè m adrese André Michel yon kesyon. Èske li panse, pa egzanp, ke PHTK ke l t ap kritike a, PHTK sa a sou pouvwa ansanm avè l jodi a, kapab chanje sitiyasyon peyi a? Ann kite l reponn, pwofesè. Wè, donk, wi, m poze kesyon, m pa di pou l reponn li kounye a, non. Fòk nou bay lòt moun yo lapawòl. Wi, m ap fini byen vit. Donk, pou mwen, nou nan yon sitiyasyon kote ke ou pa santi ke peyi a gouvène. Gen yon absans total de gouvènans E gon Et ça ne date pas d'aujourd'hui. Wi, gon konkèt ke bandi ap fè, chak jou y al enstale nan yon zòn e y ap fè konkèt teren, e de pli zan pli pa gen moun jodi a, pa gen moun, menm si w te minis, menm si w te nenpòt jan w rele a, kapab di ke li an sekirite. Ebyen dakò, e pwofesè, n ap retounen. Dakò. N ap retounen paske fò m fè tou tab la. Wi, kiyès k ap rebondi? Bon, m t ap di, pa rapò a konjonkti n ap viv la, li, pou mwen menm, li gen 2 ekspresyon ke l pran. Premye a, se ke gon fayit dè zelit, gon fayit de direktiv, de direksyon anndan peyi a, ki fè ke a chak fwa genyen de kriz ki prezante, ebyen ou pa wè genyen vrèman de lidèchip k ap degaje pou adrese l. Jodi a, n ap pale de yon peyi kote ansanm enstitisyon yo, Leta yo, inegzistan. E n ap pale egalman de yon peyi kote veritableman nasyonal yo, se pa yo menm ki gen levye pouvwa, levye ekonomik yo. Se pa yo menm ki ap bay peyi a direksyon. E lè w nan yon kriz konsa, kote moun ki pandan 5 dènyè ane sa yo ki pase nan tèt Leta, lefèt ke te gen yon ansanm revandikasyon popilè ki ap remete an kesyon mòd Leta, kalte Leta, rapò Leta ap devlope ak sosyete a, ebyen, kesyon kòripsyon, kesyon enpinite a, li te vin twal de fon ansanm batay sa yo. Ebyen, sa ta pral mete, m ta kapab di, sistèm ki tabli la a toutouni, e repons ke Jovenel Moïse ak ekip li te bay, se lavyolans. E lavyolans, e kòm politik, ou di mwens kòm repons pa rapò ak reyalite sa, li fè ke, an lye e plas pou li te travay kòm prezidan de la Repiblik avèk alye li ki te nan pouvwa pou li te ranfòse enstitisyon yo, ebyen, li te wè nan destriksyon enstitisyon yo kòm yon boulva ki t ap pèmèt aske l gen tout pouvwa. Men gen pouvwa pou fè kisa? Men la finalite a, li gen tout pouvwa, gen de eleman ki eksplike sa. Dabò, se ke ou gen enstitisyon yo ki sèvi l, ou gen le pouvoir de l'État, le pouvoir législatif ki ta sipoze fè yon kontrebalans e an tèm de kontwòl ke l ap fè sou pouvwa egzekitif la, e an tèm de lejiferasyon. Men lè w ap gade kalite moun ki vin anndan espas sa yo, yo veritableman aki avèk koz egzekitif la, yo pa antre nan reglemante e m ta kapab di reyalize atribisyon yo kòrèkteman. Men lè w nan yon reyalite konsa, fè ke ou fè 5 an, pou m pa di 10 ane, de kriz pèmanan, kote gen yon ansanm revandikasyon. Èske kriz la pa pi vye ke sa? Li pi vye, men m eseye sikonskri l la. Bon, se depi 1806. Omwen si w ap pran dènye tranch lan, fò w ta pran 10 an tèt kale a. Byen si, byen si, 10 an tèt kale a. Men dènye moman sa yo, se ke gen yon nivo de structuration de la violence. Men, sa w di a tou, e kote sosyete a? Non, se la m ap rive. Se ke gen yon nivo de destructuration de yon ansanm espas enpòtan nan sosyete a, y compris par exemple les universités, y compris la presse pa epanye de kriz sa. E reyalite sa vin fè kisa? Se ke lentènasyonal vin tounen veritab aktè, jan pwofesè a di l la, ki ap manevre ansanm levye yo anndan peyi a, ki fè ke jodi a, yon lidè politik, li prèske pa kwè ke chemen pou l rive sou pouvwa, se rive konstwi baz li, rive chache konfyans popilasyon an, li plis yon demach de chache, m ta kapab di, adezyon, ou di mwens, bonne grâce de l'international. E si w pran la communauté internationale an li menm pa rapò avèk nou menm ki se de nasyono, sètèn fwa, enterè nou yo pa konvèje, e le fèt ke nou ap jere de kriz pèmanant anndan peyi a, nou pa gen tan pou nou adrese de pwoblèm enpòtan. Pa egzanp, la kesyon de sekirite. Nou ka gade l nan nivo banditism lan ki fè ke jodi a ou gen yon peyi ki fragmante, gang toupatou. Men gen yon lòt pwoblèm ki pase anndan peyi a. Se ke nou gen yon espas, sètadi lespas fizik ayisyen, le territoire, li frajilize pa rapò a yon ansanm aleya klimatik, pa rapò a ansanm siklòn elatriye, fè ke a chak fwa, efektivman, efektivman, pwoblèm sekirite a bokou pli laj ke aspè kriminèl la sèlman. Aspè kriminèl la, kounye a, lè w gen reyalite sa a kòm espas n ap mal jere, fè ke jodi a, nan yon kontèks mondyal kote kesyon rechofman klimatik, kesyon, m ta kapab di ekolojik, se li menm ki a lòdre di jou, nou enkapab jodi a pou n adrese l, paske jodi a, kisa n ap regle? Se ke n ap adrese kesyon ki moun ki prezidan, ki moun ki premye minis, ki akò, ki dezakò. Sètadi, movèz jesyon nou fè de politik la, ki gen kapasite pou l enfliyanse tout sfè sosyete a, fè ke nou pa genyen sifizamman tan pou nou reflechi sou de bagay enpòtan nan peyi. Bon, nou an pàn, nou an pàn depi dezyèm mwatye ventyèm syèk la, Ayiti an pàn de pansè. Efektivman. Pa gon panse. Si w pran, lè w soti nan Firmin. Dènye gran pansè nou yo se Jean Price-Mars, Wi, depi w fin pran Firmin, ou pran Delorme, Demesvar Delorme, ou pran Jean Price-Mars, ou vin gen gwo pansè ankò. Men lòt eleman ki pou mwen menm ki ekstrèmman enpòtan, se ke m fini pa dekouvri ke ou genyen Les élites ki yon bò, ki gon konsepsyon de jan yo wè peyi a, ou gen pèp la ki yon lòt bò. E chematizasyon sa, li pral eksprime nan ansanm batay politik ki fèt e pandan 10 dènye ane sa yo. M ta kapab menm di pandan 30 dènye ane sa yo, la question de démocratie ke pèp la li menm li enskri l ladan l, ki pa sèlman nan dimansyon politik kòmkwa gen bon eleksyon pou renouvle pèsonèl politik, men m di sèlman, m di sèlman, efektivman, men lè kesyon ki gen pou wè avèk kesyon dwa sosyal, ekonomik ak kiltirèl yo, men fòk ou gen bon politik pou kapab rive. Efektivman, donk se kriz la ki pa pèmèt nou adrese tout kesyon sa yo. Mentnan, lè w rive nan sitiyasyon konsa, kote pèp la li menm, li eksprime vizyon peyi a atravè yon ansanm revandikasyon, e jodi a, ou twouve w nan yon enpas kote chak aktè separeman, kit de politik ou de sosyete sivil, nou genyen yon obligasyon istorik, nou gen yon devwa pou nou gade ki chemen pou nou pran ak peyi sa. Men pou nou pran chemen an, fòk nou pa panse ke nou kapab fè yon bèl tèt kostim pou nou mete ak yon pantalon ki chire, ki pyese. Se vre, w ap toujou gen yon bèl tèt kostim sou ou, men pantalon ki sou ou a, li chire. Bon, pandan dènyèman la sou Jovenel la, m te tande yo te di se yon ke fòk nou genyen yon lòt sosyete, fòk peyi a chanje, e sistèm nan fòk nou kraze li, nou pa gen anyen nou kapab fè ak peyi a jan li ye, e sa m te tande, men kounye a m pa tande sa pale ankò. M pa kwè sa, m pa kwè sa. Pawòl sa yo toujou pale. Le problème c'est que non, non, yo mwens popilè. Men m ta ka di, se la lutte, depi 3 mwa m pa tande. Ekoute, ekoute, la lutte politique, li pa lineyè. Li gen de moman de monte, de desann. Nan dènye moman sa yo, pa gen de liy ki konstan. Non, non, pa egzanp, mwen menm k ap pale la, nou soti nan Konbit, depi lè Konbit egziste a jodi a, ansanm revandikasyon popilasyon an, diskou nou te genyen pa chanje. Nou rete, lè m di nou pa chanje, se pa ke nou fije, nou dogmatik. Gen pwa òganizasyon yo tou. Èske, paske lè ke se yon pakèt moun nan divès sektè k ap pote yon diskou avèk lè se yon moun k ap pote l. Ou gen dwa pran egzanp sa sou divès enstitisyon ki egziste. Non, men, gen yon pwen enpòtan m ta ka fè la. M panse gen yon pakèt gwoup anndan peyi a ki gen pozisyon sa yo. Men le pwoblèm se ke espas ke m ap pale la, ki fè ke yon pakèt moun ka koute m, espas ke m ap pale la, non, non, se pa sa m di. Non, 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 jounen jodi a, tout moun, non sèlman ou gen espas entènèt ki pa kontwole, ou gen yon bann. Men, kriz la, madam Pierre Paul, à mon avis, li bokou pli fondamantal. Se ke gen yon pwoblèm, se ke Ou gen pwoblèm atomizasyon de la sosyete ayisyèn. Gen twòp ti òganizasyon. Efektivman, li la. Men pandan l la, jodi a la. Gen twòp ti òganizasyon. Non, men pandan w di gen twòp ti òganizasyon, men gen yon pakèt gwo òganizasyon ki pa koyeran tou. Paske yon òganizasyon, se yon konstriksyon. Sètadi, yon òganizasyon pa tou fèt yon òganizasyon. Non, non, men pwa òganizasyon ekstrèmman enpòtan. Efektivman, men sa se nan konstriksyon yo fè l. Gen pwa ki kapasite li, ki pouvwa de konvokasyon. Men dènye moman sa yo, dènye moman sa yo, lit Petro Challenger yo fè anndan peyi a. Lit de gwoup politik fè anndan peyi a, yo ekstrèmman enpòtan. Men se dinamik lan, se ke y ap reyini, y ap reflechi, y ap travay. Men lefèt ke w pa tande yo, men yo pa ta ka fè tout tan pou y ap vini nan espas pou sèlman ap kominike, gen reyinyon, gen ansanm koze k ap regle. Men sa yo t ap defann nan toujou la? Men nou kontinye ap defann li. Ok, dakò. Nou kontinye ap defann li. E se pou sa nan akò Montana, pa egzanp, la kesyon de Petro-Caribe e pou gen pwosè, nou kenbe l. Kesyon konferans nasyonal souvrèn, kote pou n poze pwoblèm n ap poze la yo, nan yon espas ki pli laj, ki pral, a mon avi, ke nou kwè nan konbit, ki pral defini ki oryantasyon pou n bay peyi a. Nou toujou kenbe l. Sè ke nan moman de kriz la fè ke jodi a, nou pa ka ale nan de espas pou n al fè de mobilizasyon jan sa te konn fèt anvan pa rapò a gangsterizasyon an, men de fèt, revandikasyon popilè yo, revandikasyon pou soti peyi a kote li la, yo kenbe e gen de moun ki rete koyeran k ap mennen l. Aldrich, se lajenès fò pa vin fè bagay yo a lenvès non, ke n ap prive ak granmoun yo ki kenbe mikwo a twòp. Men fò w bay lòt jenerasyon pale tou. Paske mwen jèn nan pa vle lage mikwo a. Jèn nan se yon etap nan lavi. Wi, men se ou ki pi jèn pami nou la. Wi, se pou salye lajenès la. Wi, men wi. Se koyezyon sa k ap pèmèt nou vanse. Men wi. Wi, men tande, Michel Morin vle pale avan Pierre, m ap ba w lapawòl. Non, non, non. Pale, pale. Non, non, non. Pèmèt bay pale. Èske w kwè ou dwe pèp ayisyen esplikasyon konsènan konpòtman SDP pandan 3 dènye mwa ki sot pase la yo, depi Ariel rive sou pouvwa a? Non, m kwè ke otomatikman se yon òganizasyon ki genyen yon sètèn relasyon avèk popilasyon an, w ap toujou gen responsabilite pou eksplike chwa w chak jou. C'est une question de pédagogie. E kòman w eksplike chwa sa a? M ap vini. C'est une question de pédagogie, c'est normal. E swa w se yon òganizasyon politik, pèsonn pa entèpele w. sou sa w di, sou sa w fè, ou mèt fèmen pòt la. E pou kesyon Jabouin poze, pozisyon mesye Foot. Bon, mesye Foot, se te yon anvwaye espesyal, yon anbasadè, ke yo te voye ann Ayiti, ki gen dezakò avèk administrasyon lakay li, ki demisyone. E mwen respekte chwa li, li fè de deklarasyon, se pozisyon l. Men mwen menm konpreyansyon pa mwen, e phtk, Jovenelis, Martine Moïse, Stanley Lucas, Martelly, se les mêmes eux-mêmes. M pa fè diferans antre yo. E Ariel? Pou mwen, se menm bagay. Ariel tou? Kòm kisa? E Ariel, èske Ariel se menm bagay avèk yo? Non, m pa ka mete Ariel kòm si m ta vin pral pran Ariel kòm si yon jovenelis, kòm yon PHTKis. Mwen kwè Ariel. Li te minis an de fwa, wi. Bon, tande m, si nou t ap gade moun ki te minis nan yon gouvèneman, swa ki te minis sou Martelly, ki te minis sou Aristide, oubyen ki t ap sèvi rejim koudeta Cedras, Michel François, ou pa t ap fè anyen avèk pèsonn. Ou menm, ou se yon viktim de l'armée. Ou menm Liliane Pierre Paul ki devan m nan. Mwen pa ka fouti di mwen, depi yon moun te nan lame, li pa bon. Dayè, m konn tande w ap pale de 28 novanm 80, ou konn ap di kisa w pase, men m konn tande w ap pale de yon militè tou. Men m pa t janm dakò pou yo kraze lame. Byen si. Brèf, si nou pral sou, si nou pran kesyon an nan dimansyon endividyèl, nou p ap avanse, paske w ap jwenn moun ki te sèvi tout rejim sa yo. Men sa m ap di sou kesyon presiz la. Men kiyès ki mete Ariel Henry nan primati a? Bèl kesyon. Jovenel Moïse nome Ariel Henry. E kiyès Jovenel Moïse? Jovenel Moïse nome Ariel Henry. E lè Jovenel Moïse nome Ariel Henry, m panse ke Sektè Demokratik e Popilè se youn nan gwoup li kontakte. Pami premye sa l kontakte pou vin nan gouvènman l. E la réponse du SDP était claire, c'était clair, aucune cohabitation n'est possible avec Jovenel Moïse. Nou gen relasyon avèk Ariel Henry, mwen menm m konnen depi 22 zan. Men pa okenn koabitasyon, nou di nou p ap janm pale, nou p ap janm chita avèk Jovenel Moïse. C'est clair, c'était la position du SDP. Èske pwoblèm nou te genyen an se pwoblèm ak Jovenel Moïse antanke moun oubyen pwoblèm ak sa Jovenel Moïse te enkarne antanke politik? Tande, Jovenel Moïse, c'était un assassin. Il a fait le massacre de la Saline. Il a fait le massacre de Bel Air, il a fait le massacre de Cité Soleil. Pour nous, c'était une affaire de principe. La cohabitation avec Jovenel Moïse était impossible. Et c'était notre position. Nous avons tenu cette position jusqu'à son assassinat, ke nou pa t janm swete dayè ke yo t asasinen. Bon, li mouri, li mouri. Mentnan, Kounye la, li te nonmen, li te nonmen yon premye minis e ki vin nan kondisyon nou konnen an, pa gen anyen de legal, pa gen anyen ditou. Ou kwè w te gentan denonse nominasyon Ariel Henry a? Denonse nan ki sans? Nou te gentan denonse l. Nou te di pou nou sa ne veut rien dire. Depi se Jovenel ki nome w, aucune cohabitation n'est possible. Bon wi, men se toujou Jovenel ki nome l. Non, dans l'analyse du SDP, le 7 juillet 2021, Jovenel Moïse a été exécuté. Et pour nous, et nous assumons ça, donne politik la chanje. Ce n'est plus Jovenel Moïse. D'ailleurs, d'ailleurs, je vais vous dire, et quand Jovenel Moïse. Et pourtant, Ariel di se nou li enskri nan kontinwite. Sa se pa. E li menm prezante yon espès de repiblik ereditè. Se pa sou baz sa Ariel di. Paske li se eritye Jovenel Moïse. Madame Pierre Paul, se pa sou baz sa Ariel di m pral deside si m ap antre nan yon akò avèk li ou pa. M ap rantre nan yon akò avèk Ariel sou baz sa ki anndan akò politik la. E nan akò politik nou siyen 11 septanm 2021 avèk mesye Ariel Henry, tout sa n te kapab konsidere kòm les revendications de la population yo ladan l. Voilà pourquoi nous avons paraphé cet accord. Mentnan, mentnan, si nou ta di, si nou. Revandikasyon popilasyon li pa nan figire nan lòt akò yo? Non. Tankou Montana? Li gen dwa ladan yo. Menm jan li gen dwa nan akò PEN nan. Menm jan nan tout akò n ap fè yo te toujou ladan l. Brèf. Men kisa ki espesyal nan Ariel Henry? Kisa ki espesyal? Bon, m pa wè kisa ki espesyal. Paske si menm revandikasyon sa yo nan tout lòt akò yo, poukisa se Ariel Henry y ap chwazi? Ou te ka di lòt moun yo vin nan pa Ariel Henry a tou. Bon, si se rantre nan sa, n p ap soti ditou. Brèf, c'est une question de choix politique. Nous assumons ce choix. E pou nou, e pou nou, e m pral di w li trè klèman, le 13 juillet 2021, soit 6 jours après l'assassinat de Jovenel Moïse, nou pran yon pozisyon piblik, la position du SDP. Nou egzije ke tout inisyativ ki te genyen, akò adwat, akò agoch, ke yo eseye mete yo ansanm pou nou rive a yon akò final, yon akò konsansyèl. Men konpreyansyon nou de sitiyasyon an, nou rive a la konklizyon ke se difisil, difisil e menm enposib d'embarquer tout le monde dans une seule et même entreprise politique. E nou ta pa ka anbake tout moun, nou ka anbake pifò moun. Non, men èske nou pa t anbake pifò moun lè n t ap konbat Jovenel Moïse pandan 2, 3 zan anvan yo te asasine l la? Se yon bèl kesyon, se yon bèl kesyon. Paske jisteman, nou se des acteurs politiques, c'est ça la vérité. Chak moun gen des intérêts politiques, chak moun gen des compréhensions, gon kote yo rive, chak moun fè yon wout. Et ça, nous devons l'assumer. Mentnan, nou menm, kisa ki enterese nou jodi a? Jodi a, sa ki enterese nou, se de bagay. Premièrement, il y a l'accord du 11 septembre 2021 que nous avons signé avec d'autres acteurs ki gen yon ansanm de revandikasyon ladan yo. Pami yo, pou nou, gen de revandikasyon ki kòmanse avanse. On avait par exemple exigé la dissolution du CRP. On a dissous le CRP. E pandan m ap pale avèk ou la, genyen des consultations qui en cours pour monter un nouveau CRP. Gen lèt ki pral jwenn diferan sektè ki nomeman site nan akò 11 septanm nan, ki pou patisipe nan mete ansanm, nan mete kanpe konsèy elektoral sa a. E m kapab di w, gen anpil òganizasyon ki deside patisipe. Pou nou, c'est un pas. Genyen kesyon dosye prizonye politik yo, il y avait des obstacles. Pour nous, les obstacles politiques ont été levés et il y a des efforts en ce sens. Gen des dossiers qui étaient bloqués, par exemple à la Cour d'appel de Port-au-Prince, le même commissaire du gouvernement qui avait bloqué les dossiers, il renonçait à des actions que il te fait par devant la Cour de cassation, ce qui a facilité le redémarrage des dossiers. Yo lage prizonye yo? E semèn k ap vini, dosye, bon, ça ne peut pas être fait de manière expéditive. Bon, c'est une affaire de justice. E semèn k ap vini, yo pral devan la justice, la justice dira le mot du droit. Pou nou, genyen des avancées k ap fèt. Il faut aller plus vite, parce que gon kalandriye ki fikse. E kote gouvènman? Voilà. Gon kalandriye ki fikse nan akò a, e se vre, nou kite kalandriye a deyò. Men gen de bagay mwen wè nan kesyon kalandriye sa, ou di kote gouvènman. M panse, un, il y a l'accord du 11 septembre comme la base du consensus. Cependant, il faut une gestion inclusive de la période intérimaire. Il faut une application inclusive de l'accord, de telle sorte que gen de gwoup ki pa siyen akò 11 septanm nan, m ba w garanti ou pral wè sa, ki pral patisipe nan fòmasyon konsèy elektoral la. C'est-à-dire, il fallait prendre un peu de temps. Tankou ki gwoup? Ah, m pa renmen bay scoop. Mais vous allez voir, vous allez voir qu'il y a des groupes importants de la société civile qui n'ont pas signé l'accord du 11 septembre, mais qui vont participer dans la mise en place du CEP. Gen de gwoup enpòtan de la société civile qui n'ont pas signé l'accord du 11 septembre, mais qui pral patisipe nan mete an plas ògàn de kontwòl la. Bref, il fallait prendre un peu de temps. C'est vrai, il est venu le moment d'aller plus vite. Donk, pa gen pàn. Pour moi, il n'y a aucune panne. Se konpreyansyon. L ap avanse. Pour moi, il n'y a aucune panne. Cependant, dans cette situation qui est la nôtre, une situation extrêmement difficile, pa gen moun ki otorize ap kouri, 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 kouri. Il fallait prendre un peu de temps pour faciliter l'intégration des autres dans la mise en œuvre de cet accord. Et c'est ce qui se fait. Pour moi, pou konpreyansyon pa mwen, nou nan yon bòn direksyon. Mentnan, e se konpreyansyon pa mwen. Men pou mwen, m ap redi l ankò, m p ap janm depataje Martine Moïse avèk Martelly. M p ap janm depataje Stanley Lucas avèk Martelly. C'est les mêmes eux-mêmes, ils ont détruit le pays pendant Men kiyès ki mete Ariel Henry nan primati a? Non. Ariel Henry, c'est une vérité. Se Jovenel ki nome l. Men mwen menm avè w, Liliane, nou konnen. Lè Jovenel, rejim Jovenel la pa gon chèf? Non, tande. Tande. Lè fini sou tèt, tout tèt chèf rejim nan pa gon lòt chèf. Liliane, gon lòt verite, gon lòt verite. Nou tout nou konn sa. Verite se sa. Lè Jovenel mouri, Claude Joseph kenbe primati a. Il a fallu, comme tout le monde le sait, l'intervention On tweet. de la communauté internationale. On tweet. E jodi a, la vérité, si gon bagay pou nou reyalize jodi a, se la reconquête de sa n genyen kòm souverènte. Paske tout gwoup ki gen akò politik, De souverènte? Y ap eseye kòm souverènte. Souverènte w ap pale? Souverènte. Lè se madan Lalime ki ap nome premye minis? Non, Liliane, men sa m di w, mwen di w, le projet que nous devons porter aujourd'hui, un élément de ce projet, c'est la reconquête de notre souveraineté. Parce que la vérité, tout gwoup ki gen Ou pral rekonkeri l la nan alyans avèk Ariel Henry? Non, non, Liliane, tout moun ki, tout gwoup ki gen pwojè politik, akò politik, yo tout ap pote bay blan pou valide pou yo. Se sa la vérité. Fò nou bay Pierre la parole. Et nous devons assumer non, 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 cette non, non, Pierre, vérité. Pierre. Wi, Pierre. Bon, premyèman, mwen pa yon aktè politik, André, mwen se yon defansè dwa moun. E talè a, lè w nan entwodiksyon an, ou di tout aktè politik ki sou tab la, m pa yon aktè politik, mwen se yon defansè dwa moun. Sepandan, antanke defansè dwa moun, pa gen anyen ki anpeche yon defansè dwa moun pou fè politik. Sa se youn. Li pa yon pwoblèm. Tann, Pa gen anyen ki anpeche yon defansè dwa moun manm yon pati politik. Nou te dekouvri sa resaman, lane pase, lè Jovenel, defen Jovenel Moïse fòme CEP, se lè sa a moun ap vin konnen prezidan CEP a avèk tout mari li te manm yon pati politik. E Antonal avèk Guylaine, ki pa yon pwoblèm. Sa pa poze yon pwoblèm. Mentnan, se. Yo te manm Rasin Kan Pèp. Wi. E donk, sa pa anpeche ke ou ta manm yon pati politik kòm defansè dwa moun. Men mwen menm m pa manm pati politik, mwen se yon defansè dwa moun, mwen pa aktè politik. Men m ka fè politik. Pa gen moun ki kapab anpeche m, ki retire dwa sa nan men mwen, m pa, ni enstriman entènasyonal, ni konstitisyon peyi a, pa gen anyen ki retire sa nan men m. M pa yon aktè politik, m se yon defansè dwa moun. E gen endikatè ki montre yon peyi ap fonksyone lè w prale nan kesyon eta de dwa. Eta de dwa, se enstitisyon yo. Se enstitisyon k ap gide nou. Nou wè sa ki rive sou rejim PHTK, nou wè kote yo mete enstitisyon yo, yo kraze yo, e Jovenel vin detwi yo nèt. Avan Jovenel mouri, jan nou di, tout moun konstate, 2 ou 3 jou avan l mouri, li chwazi Ariel kòm premye minis. Men, si m pa twonpe mwen, nou tout ki la a, nou te rekonèt ke manda Jovenel fini 7 fevriye 2021. Li pa t gen dwa pou l nonmen pèsonn. Sa vle di, etan done ke PHTK kraze tout enstitisyon yo, nou pa gen yon repons enstitisyonèl, ni yon repons konstitisyonèl a pwoblèm nan, se fanm avèk gason ki pou met tèt yo ansanm pou yo jwenn yon solisyon. E mwen menm, m ap di ke afè kesyon mantalite desklavaj la, esklav la, mwen m pa genyen l nan tèt mwen. M wè se yon bagay k ap, alò sa m ap di a la, e pa pou nou m ap di la non, m wè se yon bagay ki devlope anpil nan relasyon moun avèk moun nan peyi a, e o nivo entènasyonal la, m wè sa devlope anpil e se yon bagay ki ekstrèmman grav. Mwen menm, mwen konstate, kòm defansè dwa moun, militan dwa moun, pandan ane 90 yo jiska 2003, e kòm Lèzetazini yo trè fò, yo tou pwisan nan politik ann Ayiti, ou te gen yon prezans kominote ayisyèn ki te trè fòt, ki te byen òganize Ozetazini, ki te prezan, ki te toujou ap fè travay lòbi a, pledwaye e o nivo administrasyon amerikèn nan pou chanje politik yo vizavi Ayiti. Lè sa a, ou pa t ap jwenn se André k ap pale de sa, ou pa t ap jwenn se Olrich oubyen Liliane, menm si se mwen menm, w ap jwenn gen de moun ki pran relè, wè yo la, yo prezan. Mouvman Lavalas la ale avèk yo tout. E w ap wè de 2003 pou rive janvye 2019, se apati janvye 2019 ou vin wè gon nouvèl dinamik k ap devlope Ozetazini, kote ke genyen de moun ki eli, ki trè pwogresis nan Kongrè a, depi sou nan mi manda Donald Trump lan, e moun sa yo vin enterese avèk Ayiti ki bay yon espas, kòm se yo menm ki fè balans lan, ki bay yon espas kote ke ou wè pwoblèm yo Ayiti a, li kòmanse ap poze. Sa, se sa w ka konsidere de alye. Mwen menm, m ap di w, 13, 14 novanm 2018, yon masak fèt Lasalin. Masak la fin fèt jisko mwa mas 2019, Core Group la, a linanimite, yo di se manti, pa gen masak Lasalin, pa gen tout moun sa yo, yo kenbe chif pòtpawòl lapolis te bay, Garry Desrosiers, 4 moun. Pandan apre pral fè bak? Wi, yo fè bak paske nou vin, nou jwenn de alye o nivo Kongrè a ki ede nou pote sa. Men yo toujou kenbe chif pa yo a trè ba. E kiyès? Chif yo bay yo pa janm ekivalan. Wi, men Ameriken, non, Ameriken yo kenbe 71 an. Donk, mwen panse ke fòk nou gen alye. Alye a, fò w jwenn li, fò w jwenn li o nivo Inyon Ewopeyèn, fò w jwenn li o nivo kominote entènasyonal la. Li enpòtan piske yo ede nou anpil. Men, li pa nòmal tou pou nou se moun, nou se yon pèp, epi pou depi blan an pale, se fini. Men e pa nenpòt ki pèp nou ye, nou se pèp ki fè listwa avèk gran H. Egzakteman. Mwen m panse, mwen menm m ap di nou, mwen menm, mwen di ke mwen, fòk nou goumen avèk blan, Fòk nou pale avèk yo, men lè pou nou fache avèk yo, pou nou pa pale avèk yo, non, nou pa dwe pale avèk yo paske lè nou wè y ap kraze peyi nou. Pa egzanp, mwen menm depi yon moun pale m de Core Group, tèt mwen fè m mal. M pa rive konprann kòman fè, sèlman an Ayiti, ke moun yo, yo regwoupe yo nan yon asosyasyon, nan yon sendika, epi pou yo met pye sou kou nou, y ap trangle nou, epi pou nou pa ka defann sa. Mwen menm m pa ka pote pawòl yo, m pa kapab defann yo. Mentnan, si n ap pale de Ariel, Ariel ap pote yon akò pou Joseph Michel Martelly pou PHTK. Ariel se PHTK. Kounye la, Ariel jwenn 2 alye, 2 moun ki te ap. Ki t ap konbat PHTK. Non, e pa tout. Gen ki t ap antre sòti nan PHTK, pa egzanp. Men gen ki t ap konbat PHTK. Wi, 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 wi. SDP t ap konbat PHTK. Non, non, SDP. SDP toujou ap konbat PHTK. Non, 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 non. Ou alye, ou alye. Ou se alye. Non, non, politik. Non, non, non. Ok, ok, non. Tu supportes Montana, ou fè yon atak politik, pa gen pwoblèm. Men SDP se advèsè PHTK. Epi sa, SDP ap toujou konbat PHTK. André, lè w di m sipòte Montana. E nou pral wè sa, nou pral wè, e on va le voir. Oh, koute, koute. Men ou fè pè, André. Lè avèk Ariel ou fè pè. Men èske se an Almay nou ye? Èske se yon koalisyon? Koute, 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 koute. An Almay, yon advèsè fè koalisyon, men non, men non, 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 non. M ap fini, wi, Liliane. SDP advèsè PHTK, n ap toujou konbat. Men André. E pou nou, Martine Moïse, PHTK. Lè w te advèsè PHTK, tout peyi a te kontan. Non, non, ok, Liliane. André, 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 m ap fini sou akò a. M ap fini sou akò. Sa se yon atak politik. Akò, akò, akò Ariel la. Koute, koute. Akò, non. M ap di gwoup Montana. Se yon atak politik. Kisa? Men yo menm, yo avè di yo menm Martine yo ye, yo nan Martine pou fè sa. Men, André. Pou mwen, menm bagay, Martine Moïse, PHTK, menm bagay. Lè w t ap pale a. Se lè menm, menm. M pa t rete pawòl la bouch ou. Pa fè diskou. Non, André, non, non, koute, koute. Men sa m ap di. Akò Ariel la, se yon akò swisidè ke l ye. Akò sa, li pa bay, li pa ofri okenn posibilite pou retounen nan gouvènans peyi a. Paske peyi a pa t gon pwoblèm gouvènman, li gon pwoblèm gouvènans. Akò a pa ofri okenn posibilite pou retounen nan ranfòsman enstitisyon yo. Donk, ou genyen PHTK ki nan estrikti Leta, avèk jovenelis yo, kounye la, moun ki siyen akò a, m pa di yo tout, men anpil ladan yo, yo eksprime yo, gen gran radyo, e yo eksprime yo, nou revoke, se jan André fè li, se nou menm ki te bloke, eksetera. M ap pran yon egzanp. Lè nou revoke komisè gouvènman an, wi, wi, pa egzanp, jistis la, jodi a fè egzakteman, jodi a fè madi dènye. Koute, koute, jodi a fè egzakteman, wi, jodi a fè, non, non, m poko rive nan 3 mwa. Jodi a fè egzakteman 10 jou. André Michel fè yon deklarasyon, e pandan l te nan palè jistis la, sou prizonye politik, nou ka konsidere Roberson kòm prizonye politik, k ap manje prizon e abitrèman, kote ke Léon Charles fè arete l, eksetera. André di konsa, lè yo poze l yon kesyon, li di konsa ke se Core Gwoup la ki mete Ariel kote l ye a. Ou pa ka di sa, André. Men aprè sa, André di, yo voye komisè gouvènman an ale, yo voye minis jistis la ale, paske se yo menm ki te konstitiye yon obstak pou prizonye politik yo. Se pa vre. Liliane, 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 non. Non, nou pral reponn, nou pral reponn toutalè. Non, ban m fini, André, ban m fini. André, w ap kite m pale. Non, André, André, non, wi, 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 non, m ap aji sou sa w fè, ou fè pè. Gade, gade. Liliane, Liliane, Liliane. Bon, mwen m te menm panse se André premye minis lan, wi. Wi, Liliane, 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 ou pa bezwen yon akò politik pou libere prizonye politik. Se konjonkti politik la k chanje. M ap ba w yon egzanp, m ap di w. Si gen. Non, se youn nan premye jès de bòn volonte lè nouvo gouvènman fè. Liliane, pa bezwen akò. Liliane, pa bezwen akò. Se lage tout. Pa bezwen akò. Arestasyon ilegal abitrè, menm pa akò politik. Mesye dam, mesye dam. Se yon fè, e pa opinyon. Men omwen fòk ou ban m pale. Depi gen prizonye politik, sa vle di gen de aktè nan chèn penal la ki kontribye. E ou wè sa k pase jodi jodi a, si Aberson kapab nan prizon toujou, Anel Belizaire nan prizon toujou, gon grenn moun ki responsab. Li rele Bernard Saint-Louis. Konstitisyon peyi a, m ap pale 1987 la, m pa pale sa k te la avan yo non, li fè dwayen an jij la libète endividyèl. Sa vle di kisa, Liliane? Lè ou fè yon rekou an habeas corpus devan dwayen an, dwayen an ap statye. Mentnan, ministè piblik la, si l pa vini, dwayen an e Rock Cadet fè l an 3 okazyon. Ministè piblik la pa vini, li deside, ann atandan, y a vin fòmalize yo. Paske, konvansyon klèman, nan kesyon libète endividyèl, pa dwe genyen obstak. Sa vle di, si m pran egzanp Tibwa, Petibwa, Petibwa, lè prizonye politik, se pa yon akò politik ki libere yo. E m ap prale pi lwen toujou, m ap pran yon lòt egzanp. Si w pran dosye Reginald Boulos, resaman, jis avan Jovenel mouri, yo fè ULCC abitrèman, ilegalman, mete desizyon, jan yo te fè l la, nou pa rantre nan fon dosye a, men m ap di fòm nan. Yo fè bloke kont moun yo, mete manda, eksetera. Imedyatman aprè Jovenel mouri, gen yon rekou ki fèt bò kote dwayen an, li leve yo tout wi, paske konjonkti politik la chanje. Men, lè Jovenel te vivan, li pa ta fè l. Donk, m pa bezwen yon akò politik pou prizonye politik. Dènye bagay m ap reyaji sou CEP. Men akò Montana. Akò Montana se yon akò. Non, Pierre, n ap oblije retounen nan akò Montana. Ok, bon, ok. Bon, non, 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 m ap fini nan Ariel la. Ariel, akò Ariel la. Si w pran akò Ariel la, se yon akò, se yon alyans, se yon akò swisidè ki pa pou lòt bagay pou fè PHTK tounen sou pouvwa. E lè w di konsa gen de sektè kle nan sosyete sivil la ki pral, ki pral. Viviane ta renmen di yon mo. Men gen anpil ladan yo tou, gen moun ki pa siyen akò a ki la. Mwen menm kisa m ap tann? La se CEP pi enpòtan pou mwen avèk kesyon sekirite epi lòt pwoblèm tou, kesyon tout dekrè ki te pran yo ki mete kounye a tout vwayou, tout moun ki te dilapide lajan trezò piblik la, pou m vin remete yo sou moun ankò e pou yo ale nan eleksyon. Non! Donk, mwen menm mwen panse, avèk Ariel, se menm kontinite a. E dayè, li gen 2 mwa e 1 semèn, ki sa w wè? Pa gen okenn aksyon ke w wè l poze ki montre ke li kesyon sekirite, kesyon jistis la anndan peyi a. Pa gen anyen. Pa gen anyen. Pa gen anyen. N ap tounen tousuit. Wi, Wilson, n ap tounen. Orluce, n ap tounen. Savon. Gwoup Auto Plaza Universal Motors, pi gwo gwoup otomobil peyi a, ap refè l ankò. Nou retounen ak gwo manman espesyal sou pyès machin nou yo jouk 30 septanm. Wi, jouk 30 septanm, pyès machin nou yo pou piyay. Tande byen, 50 pousan rabè pou pyès machin tout lanne anvan yo jouk rive 2012. 30 pousan rabè sou pyès machin lanne 2013 rive 2016. 20 pousan rabè sou pyès machin lanne 2017 jouk 2020. E si se nan garaj Auto Plaza Universal Motors ou bay ranje machin ou an, Oditeryòs pa egzanp, w ap jwenn yon lòt 20 pousan rabè sou mendèv la. Tout sa, se nan sousi pou akonpanye w nan moman difisil sa yo. Pandan lekòl ap relouvri e aktivite yo ap reprann, pwofite mete machin ou an tou nèf kou nèf pwen. Kawosri, motè, sispansyon, anbreyaj, transmisyon, diferansyèl, menm klimatizasyon, tout sou rabè. Kit se pyès pou machin Hino, JAC, Daihatsu, Mahindra, King Long, Haval, Wingle, SsangYong e menm Nissan dènye modèl yo. Vini vit, vini vit! E si w pa ka vini, n a pote l ba ou gratis ti cheri. Sèlman, ekri nou sou WhatsApp nan nimewo 46 58 3000 epi livrezon ap fèt pwòp pwòp. Kwè m si w vle, ou pa fouti jwenn pyès sa yo pou pri sa yo pyès lòt kote ankò. Gwo manman espesyal sa a, wi, se yon malè. Zye se youn nan ògàn ki pi enpòtan nan kò nou. Pa neglije tcheke zye w. Si w wè twoub, ou pa wè byen, ou gen tèt fè mal. Pou kontwòl glokòm, katarak, pwoblèm sik ak tansyon, konsilte nou nan Lunetterie des 5 Continents. Nan Lunetterie des 5 Continents, nou gen aparèy ak ekipman modèn. Une attention spéciale sera accordée à vos enfants et de plus, vous trouverez les marques de lunettes les plus en vogue. Cartier, Montblanc, Dolce Gabbana, Fred, Gucci, Chanel, Lacoste à prix intéressant. Nan Lunetterie des 5 Continents, konsiltasyon yo kòmanse tou lè jou apati de 7 è 30 di maten. Nou travay aprèmidi tou e nou gen yon espesyal samdi ak.